Yeah, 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 byenveni ankò, byenveni ankò sou chanèl la, m konnen w la pou vin gade yon lòt videyo reyaksyon, so nou vini la pou nou vin fè yon videyo reyaksyon pou ou, pou ka gade ansanm avè nou, pou ka amize w ansanm avè nou, epi pou ka re, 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 re gade videyo atis prefere w la, retande mizik li, epi al nan library atis la, epi al fè ti tande, ti amize w, ti pran plezi w, so amize w ansanm avèk videyo a, epi al regade atis ou, epi pou ka bay atis ou plis view, plis like, epi plis kòmantè, epi pou fè atis ou mache, voye atis ou pi wo, epi n ap gade videyo a ansanm avè m, si w renmen l, ou konnen fò w abòne, fò w pataje, fò w share, epi fò w kite yon ti kòmantè pou di nou sa w panse. So, nou pral fè yon ti videyo la, li pa twò long, se yon ti videyo tou kout, but m pa kwè sa se te yon mizik, so se te jis pou trip, m kwè Wendyy fè bagay sa, jis pou trip. So, li te jis ap amize l sou beat la, epi li fè yon ti videyo tou senp, pou li lage. Men, anpil moun renmen l sou entènèt la, ou konnen. Misye nèg ki gen plis view sou entènèt la, so, li gen plis view, so n ap oblije fè plis reyaksyon de li, n ap oblije pale plis de li, paske e li menm ki clout la, ou konnen, e clout n ap chèche. Nan yon sans. So, nou pral reyaji sou videyo sa, so, ki se King nan back, track a pi rèd. So, ann gade ansanm epi n ap amize nou, right? Oh, a monchè, gade w kaka. M pa nan ekri anyen bro. Bon, si misye vle la fè kòm eksperyans, fè lage yon beat la, m tou di w men subject lan, epi m ap tou lage verse mwen. Tankou gen tout bagay la. Annik di m sou dread la, epi m ap di w dread la, men kijan dread la ye, epi nou lage l. Ou di m sou Sa e vwa G-Bobby ki anba a la, G-Bobby k ap pale nan kòmansman. So, misye se yon nèg ki te trè trè fò, ke yo di paske m vin konn misye lè misye mouri, m byen regrèt m pa t konn misye lè misye te vivan, oubyen m pa t konn mizik li lè misye te vivan. Se lè misye vin mouri e lè sa a m tande anpil moun ap pale de li epi m al fè ti rechèch epi m gade m wè kiyès misye te ye. Misye te nan yon bif avèk Fantom, misye te konn trè trè byen pase sou beat, misye se yon trè trè bèl rapè. Si w ta renmen m fè yon ti reyaksyon de G-Bobby, so sa w ap fè, w ap kite yon ti kòmantè, w ap di mwen sa, epi m ap chèche yon mizik G-Bobby, youn nan mizik ki te plis an vòg yo, sa k te plis ap mache a pou nou fè yon ti reyaksyon sou li. So, sa e vwa misye ki anba a. Paske m wè Wendyy jwe misye anpil, misye, Wendyy menm gon mizik avèk misye, misye te gentan mouri wi, men genlè vwa a te la epi Wendyy pran vwa a li fè mizik la ansanm avè l. Gwo dan ou gen nan bèk ou yo, m ap di w. Mèt mèt toujou vye bab sa yo. Bon dlo. Yo, yo. Men king nan, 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 men king nan. Leogane, motherfucker. Piti yo pa bat kò yo nèg king nan back. Tout kabrit chaje bak yo nèg king nan back. Vyeyès yo rebele ankò king nan back. Tout sourit chaje kou yo nèg king nan back. Site non, site non, pou n fè n santi nou la, site non, site non. Ou k ap tande beat la gon bon chalè anba l epi misye sou beat la li ap trè byen pase menm si ou ka di mizik la pa tèlman byen mikse jan pou l ta mikse a men ou wè te gen travay k ap fèt, te gen travay ki fèt nan mizik sa. Se te yon trè trè bèl senpo. Se jis yon senpo. Paske e pa yon mizik mizik li ye. Li 2 minit, misye prèske pa di anyen nan mizik lan, se site non Wendyy, Wendyy King nan back. Men anpil moun te renmen l, anpil moun gade l, so poukisa nou pa fè yon ti reyaksyon sou li? So ou konnen Wendyy. Wendyy toujou fè bon bagay. Site non, kole de bouch nou motherfucker, site non. Non sa tounen ankò. Enhen pi rèd kon tèt bwa. Poko panike, m ap just ba yo kèk pa. Setyèm G nigga, nou pa gen sou tèt bwa. M ap just ba yo kèk bra. Ban m yon enstan, yon enstriman, m ap enspire pou m enstwi w. Pou enfo, m enpekab, menm nan entwo, vin enskri w. Enfòmasyon enkwayab, m enkonparab, se ensi. Devan m ou s on ensèk, ou enfim, enkonpri, se en krim. Kout tonnè, e pa vin pi. Kout tonnè, e pa vin pi. Talè, talè, te m redi l. Kout tonnè, e pa w vin pi bon ti nonm. Oubyen ti nèg, so rete yon trè trè bèl vibe, so trè trè bèl mizik. Si w renmen li, ou konnen sa pou fè, kite yon ti like, Wendyy. Ou konnen, King nan, King nan bay, li fenk kòmanse epi l fini an menm tan. Bon ti nèg, m te pale yo, ane sa m vin pi bandi nèg. M ap redesann tout sa k panse yo wo, m vin pou bondi nèg. M pa gen respè pou ankenn pussy, sèlman pou Bondye nèg. Kounya ouvè dyòl nou, nou t pou di l wi. Ou vle feat, ban m wè kòb ou, m sou di l wi. Kot lòt piti a, m tou di l wi. Ou tou di l wi. Epi li fini tou wi. Tou senp, tou senp, yon bagay tou senp, tou bagay. So, se t yon trè bèl, trè bèl, trè bèl vibe. So, misye te jis pran 2 minit pou li vibe sou yon beat. Epi li di de ti pawòl, de ti mo, ou konnen anpil sirèt ap fèt tou wi. Lè m ap di de ti pawòl la. So, se pa espre m fè non, li sòti tout bon. So, se te Wendyy, track a pi rèd. So, n ap kontinye konsa sou chanèl la. So, si w renmen sa k ap fèt la, just kite yon ti like. So, m twouve m di sa twòp. Nan next video yo m ap fè, m p ap di sa ankò. M p ap di ni kite like, ni abòne, ni subscribe, ni sonnen ti klòch la. M p ap di sa ankò. Si w wè m di sa ankò nan next video m yo, wa fè m sonje ke m te di m p ap di sa ankò. Aprè video sa, m p ap janm mande yon moun pou subscribe, m p ap janm mande yon moun pou like, epi m p ap janm mande yon moun pou pataje or kòmante. So, m ap fè rès video yo, n ap prale tou senp san anyen, ok? Video sa e video ki pi kout ke m kwè n ap fè, se te 6 minutes. So, Wendyy, track a pi rèd, ok?